Sou tan pa m nan, te gon pi bon Ayiti. Tout moun te ka manje, but lè sa pa t gen lavi di. Yo fè m konnen se mwen ki te kreye plis chimè, poutan peyi a te nan tenèb, se mwen ki te mete plis limyè. Bon Aristide, pou peyi sa kisa w te fè, ou sanwont anpil wi si w pa di ou kreye plis chimè. Kounye a w pa wont antanke yon nèg ki save si pèp la ka pran Martelly ou wè yo pa konn sa yo vle. Tafyatè kaka. Sa k gen isi? Son tafya w sot vale la, ou fout toujou sou pouvwa. Si m te ou m pa pale la. Antanke prezidan KM son bèl atis. Nou ka di sa n vle, epòk mwen manje te konn gratis. W ap fè kaka, pa vre? Silans! Nan pyem nou poko ka rive la. Martelly ou bliye si se ou k vòlè kòb Petro Caribe a? M son bon prezidan. Tounen nan kòb ou tande. M son bon prezidan te sipoze louwe m. Gyèt manman w kalanbè. Ayiti t ap avanse avè m si tout fwa n pa t touye.